mes amours, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Mwen kontan retrouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Mwen konnen majorite nan nou pa renmen pou y ap site non nou pasi pala. Pou nou nan yo te di, pou nou nan kont, pou nou nan yo yo te di. Nou pa renmen sa. Men èske w konnen dèfwa se kèk atitid oubyen kèk konpòteman ke ou gen lakay ou ki koz ou tonbe nan kont? Donk, si w fè pati de kategori moun sa yo ki pa ta renmen pou non yo ap site pasi pala, videyo sa li vrèman enpòtan pou ou paske nou pral ba ou la anpil sekrè k ap anpeche pou non w site nenpòt kòman. Donk, rete la, n ap tounen touswit. Pandansetan, mete like pou mwen nan videyo a, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, m ap vini. Premye konpòteman ki konn koz nou tonbe nan pwoblèm, nou tonbe nan kont, se lè nou renmen reponn rapid. Gen moun, li pa bezwen konprann sa k ap pase a pou l reponn. Gen moun, li pa bezwen konnen pou ki rezon y ap site non l lan pou l reponn. Gen moun, li pa menm bezwen konprann pou l reponn. Li sèlman vle reponn. Non, pa reponn, pa bay repons rapid. Lè w se yon moun ki renmen reponn rapid, ou ka pran nan cho paske w ap prese pou bay yon repons pike paske ou pa fin twò renmen sa y ap di de ou a oubyen ou pa fin twò renmen sa moun nan panse de ou a. Li pa fè sans. Kite m ba w yon sekrè jodi a. Menm lè ou konprann, poze kesyon. Ou konn pou ki rezon ou poze kesyon? Ou pa poze kesyon paske ou pa konprann, men ou poze kesyon pou w kapab konfime si sa ou konprann nan, se sa l ye. Lè sa a, w ap parèt tankou yon moun ki gen plis sajès. Olye pou w annik kouri bay yon repons, lè sa a, moun nan menm pran esplike w ke sa w te konprann nan se pa sa, lè sa a ou nan mande eskiz paske ou te prese reponn. Tout bagay sa yo se bagay ki ka mete w nan gwo pwoblèm paske ou prese bay yon repons ki pa gen plas li ditou. Pa prese reponn. Poze san w. Dezyèm konpòteman ki ka koz ou tonbe nan cho, ki ka koz ou tonbe nan gwo pwoblèm, se lè ke ou se yon moun lang ou pa gen fren, li pa gen baryè. Granmoun lontan yo souvan di w konsa, bouch ou ka manje tout manje men li pa dwe pale tout koze. Gen moun, yo pa bezwen konprann yon sijè pou yo antre ladan l. On deba ap fèt, yo pa konn ni pye, ni tèt koze a, yo gentan antre ladan l. Ou souvan tande gen moun ki di w konsa ke lè yon deba ap fèt, si w pa konprann li, pa bay entèvansyon w. Gen lòt ki di w tou, si yo pa mete w ladan l, pa antre. Men mwen menm m prale pi lwen pou m di w, menm si w konprann li, menm si yo mete w ladan l, gen sijè k ap pale, pe tande frè m, pe. Paske dèfwa sa k ap pale a, e pa li k ap pale vre tande, pawòl granmoun, pe bouch ou. Mete fren nan lang ou. Ou pa oblije bay avi w, bay opinyon w sou tout koze. W a di m te di w. Twazyèm konpòteman ki konn koz nou nan pwoblèm, nan gwo pwoblèm, se lè ke ou se yon moun ki an kòlè fasil. Nenpòt ti bagay fè w an kòlè, nenpòt ti bagay ou gentan monte. E pa bliye, lè yon moun an kòlè, li di sa l pa t dwe di. Li fè sa l pa t dwe fè. Se lè san l frèt, lè sa a li pral di, o, gade sa m te di, lè l kòmanse ap reflechi, li wè ke li pa t dwe di yo, men yo gentan di deja. Ou gentan pran nan cho deja, ou gentan nan gwo pwoblèm deja. Paske ou te an kòlè twò fasil. Ou pa oblije an kòlè si yon moun di w diri, patat, mayi moulen. Ou pa oblije an kòlè pou yon seri de bagay. Gen bagay se fitilite yo ye. Ou pa oblije mete w an kòlè pou sa. Mwen konnen tou dèfwa se pa ou menm ki ta renmen konsa. Men kite m di w ke èt imen an se yon èt ki ekstrèmeman entelijan. Si w gen volonte a, ou goumen ak sa, wi, ou ka chanje sa. Paske li pa bon pou ou lè ke ou se yon moun ki an kòlè fasil. Ou dwe kite sa. Katriyèm konpòteman ki ka koz ou tonbe nan pwoblèm se lè ke ou se yon moun ki pa gen sekrè. Gen sitiyasyon yon moun ap viv, li bezwen yon moun pou li eksprime l, pou sa ki sou kè l la kapab, pou l kapab santi l soulaje. Epi li chwazi w, li vin pataje sa ki ap toumante l lan ansanm avèk ou. Moun nan poko menm vire, ou gentan mete sekrè a deyò. Li pa bon konsa. Sa ka fè w pran nan gwo cho. sa ka fè non w ap site pasi pala, piske ou se yon moun ki pa gen sekrè. Gen moun ki tèlman pa gen sekrè, li pa gen sekrè pou pwòp tèt pa l. Ou ta sezi pou w wè li rankontre yon polisye la, li salye l, epi l kòmanse di polisye a, monchè, ou pa t tande yon bagay ki te pase avanyè la? Polisye a di, kisa? Yon kabrit yo te vòlè nan zòn nan la. E mwen ki te vòlè l wi. Anfèt, li pa pale avèk polisye a pou l konfese non. Se pa yon konfesyon l ap fè. Se sekrè l pa gen konsa. Sa vle di, menm pou tèt li, li pa gen sekrè. Li pa konnen ke aprè sa, polisye a pral arete l non. Se pale l ap pale. Ou konprann? Se sekrè l ap met deyò. Se yon moun kòmsi depi l gen koze a la, se pou l lage l. Si w te yon moun konsa, kite sa. Paske w ap pran nan cho. Si w poko pran nan cho, w ap pran nan cho. Donk, kite sa, kòmanse fè efò a depi jodi a menm. E dènye konpòteman ki ka fè ke ou nan pwoblèm ansanm avèk moun, se lè ke ou se yon moun ki vilgè. Lè ke ou pa swanye mo w. Ou pale avèk moun, ou itilize de mo ki ofansif. Ou, sa poko janm rive w, yon moun blag wi l ap bay, blag, l ap bay blag. Men li plis fè moun fache nan blag la olye moun kontan. Tèlman mo li itilize yo dwòl. Tèlman mo yo agresif. Se pa sèl fi ki dwe swanye langaj yo. Mesye yo tou nou dwe swanye langaj nou. Paske se atravè langaj ou, yon moun ka wè ki tip de moun ou ye anfèt. Langaj ou ka pale pou ou. Mo w ap itilize yo. Gen moun li pap joure non men li pale mo yo dwòl. Ou konprann? E sa ka fè w pran nan gwo pwoblèm paske ou ka tonbe sou yon zotobre epi w ap pale avè l, ou tèlman pale vilgè, mo a tèlman dwòl, mo a tèlman ofansif, epi kounye a zotobre sa a di li pral fè w peye bouch ou. Ok? Kounye a, ou nan pwoblèm sa w tande a la. Wè, w ap pran nan gwo cho. Swanye langaj nou. Mèsi avèk ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye li te fèt nan lide pou te kapab ede w regle sa ki pozitif. Paske lè ou toujou nan zen, lè ou toujou nan pwoblèm, sa koz ke ou pa ka konsantre w pou regle sa ki pozitif, bagay ki te kapab chanje vi w, chanje fanmi w, e poukwa pa le monde entier. Donk m ap konseye w pran konsèy sa yo, mete nan dyakout ou, paske y ap itil ou anpil. An nou rete pozitif, an nou avanse vè lavan. Pa bliye si w potko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!